Hey guys, welcome back to my channel. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou detaye an kreyòl. Pou mwen te ka montre nou kijan mwen te acheve look sa nan tèt mwen. So, if you guys are interested, kontinye gade videyo an pou mwen kapab detaye de la tête aux pieds kijan mwen te kòmanse e kijan mwen fini look lan. So, stay tuned. N ap vini avèk detay. La, n ap kòmanse. Bon, ou kapab remake mwen te gentan fè yon pòsyon nan cheve m deja. Donk, n ap kòmanse avèk lòt bò cheve a. Kounye a la, w ap wè mwen pran cheve a an 3 pati. De pati nan cheve pa m, de pati nan cheve alonj lan, mwen ouvri yo. Epi, mwen gen youn nan cheve pa mwen ki konekte avèk alonj lan, youn ke mwen kòmanse très lan avè l. Mwen pase très lan de fwa, epi mwen kòmanse fè twist lan. Si w kapab wè, mwen gen de dwat dèyè mwen pou sipò, epi mitan an se tankou mwen pran cheve mwen, mwen pase l pa anba, epi mwen kontinye fè twist lan avèk lòt men an. Mwen itilize jèl avèk Gemshine, dekwa pou m kab kenbe cheve a senp. Cheve sa tèlman bon, li pa bezwen ni dlo cho alafen, nothing. Donk, please, kontinye gade ti videyo a pou nou kapab wè detay yo e ke pou nou menm nou ka fè pou cheve pa nou. Gade byen la, mwen gentan montre nou mwen fè, mwen separe cheve a an de pati. W ap wè, mwen kenbe youn, epi mwen merge lòt la avèk alonj lan. Mwen fè yon premye pase, mwen fè yon dezyèm pase, epi sou twazyèm pase an, pou m al fè très lan, mwen fè, mwen bay sipò a sou lòt alonj lan, epi mwen kòmanse avèk twist lan. Si w kapab remake la, mwen kòmanse twist lan. E lè w ap gade nan po cheve an, li pa parèt ke mwen te trese cheve a ditou. Li parèt ke mwen kòmanse twist lan depi nan po cheve an. Epi bon, n ap kontinye gade jiska lafen. Mwen twist li jiska lafen. Epi lè m rive anba nèt, mwen pase yon ti jèl, dekwa pou mwen ka kenbe curl lan at the end. Ok, kontinye swiv ansanm avèk mwen. M ap vini. Pou m onèt ansanm avèk nou, mwen pa di ke w ap, si w poko penyen tèt pa w pou kò deja, se pa yon bagay ke w ap ka fè kounye a, men si w kontinye gade videyo a epi w pratike, w aplike ke metòd ke m ap montre w kounye a la, e li pa difisil pou fèt. Sitou cheve a gentan, li deja se yon bagay ki pre-made, so li pa tèlman difisil pou fè, li pa bezwen pou nan put hot water on it, none of that. Donk, se yon bagay ki vrèman fasil pou fè, men gen de teknik ke m aplike, ou menm tou ou ka fè li pou cheve pa w, dekwa pou lè, si w ap fè l pou tèt pa w oubyen si w ap fè l nan tèt yon kliyan, ke fò w eseye gade pou kontinye, pou w kapab kapte jan m ap montre w jan pou fè l lan. Ok. La m ap separe cheve m. Make sure ke lè w separe cheve an, li byen trase. Bon, dèyè yo ka pa byen trase akoz se ou sèl k ap fè l. Men make sure ke devan flawless. Devan an byen trase. E n ap kontinye la, fè ti gade pou kapab wè. Si nou gen kesyon oubyen nou gen de sijesyon, lè mwen t ap fè cheve sa, mwen t ap gade nan kamera a. Donk, mwen menm, ke m gen miwa oubyen ke m pa gen miwa, m gentan, m abitye penyen cheve m. Donk, li pa tèlman parèt difisil pou mwen, pou m fè sa nan cheve mwen. Men pou menm kòm se w ap kòmanse, ou ka bezwen devan yon glas pou kapab gade ki direksyon, ki jan pou vire. Paske sa, li gen trik ladan l tou. Ou kapab wè, m gen youn nan yo ke m ap refè nan lòt bò a. Se paske si ou twist li the wrong way, nan, li ap vin sòti yon lòt fason. Donk ou oblije twist li nan ang ke m ap montre nou an, dekwa pou w kapab jwenn li nan fason sa. Epi alafen videyo a tou, mwen kwè ke mwen slow it down pou w kapab wè egzakteman sa m vle di w lan. Donk, si w ap gade la, mwen pase li 3 fwa. Mwen trese on fwa, de fwa, sou twazyèm fwa a, mwen pran cheve a, mwen lage li sou lòt cheve ki pa t genyen ladann nan. Epi, bon, m kòmanse twist, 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 until the end. Epi mwen toujou kenbe men mwen mouye avèk jèl lan, dekwa pou men mwen pa dry oubyen pou m pa fè okenn erè. Lè m rive nan pwent lan, m pran yon ti jèl epi mwen woule l. Donk se konsa. Li vrèman easy, guys. Pa gen okenn difikilte ladan li. Donk ou mèt te genyen longè ki long oubyen ou te genyen longè, paske gen nan yo ki long jiska sou do w, si w vle, but Amazon, w ap jwenn cheve sa yo sou Amazon anytime, ou ka toujou order yo epi w ap fè cheve w. Mwen gen 4 pake sa yo ki fè cheve mwen, se 4 pake, bon, m ka di 3 edmi paske m gen ki rete ladan. Si w pa renmen cheve w full, ou ka fè l avèk 3. Bon, demwazèl la te bezwen montre ke la cheve l fèt, donk li vin fè model pa l nan videyo a. She love my attention, you guys. So, m te oblije ba l ti atansyon ke l ap chèche. Alright. Ok, playtime's over. Donk, se pitit fi mwen, dezyèm pitit fi mwen. Donk, n ap kontinye avèk cheve an. La, ou kapab wè mye, se nan dèyè tèt mwen ke m ye. Mwen pase li, se menm jan, m pase li 3 fwa, epi sou twazyèm fwa a, mwen pran ni, mwen woule l. Pandan m ap woule l lan, m make sure ke cheve m pa parèt sou alonj lan, li parèt pa anba, li antre andedan pa anba, dekwa pou l pa fè lèd. Jan mwen di nou an, nou kapab fè look lan si w pa abitye penyen cheve pa w. Kontinye gade videyo a pou wè kijan sa ye, epi kontinye pratike. Practice make perfect, you guys. So, I'm pretty sure you guys can do it. Ok, kontinye swiv avè m, m ap vini ankò. Ok guys, I'm back. Now, mwen devan cheve mwen, m ap avanse la pou m fini. It was a long journey. Li pran mwen prèske 4 èdtan pou mwen fè l akoz se mwen menm sèl ki t ap fè cheve m. But se yon bagay ke m renmen fè. Donk, it's nothing. Si w kapab wè, mwen pase men m pa dèyè paske I was a little bit uncomfortable. Jan, sitou si w ap fè li pa pou cheve a vin tonbe devan tèt ou, so w oblije itilize taktik sa yo pou l kapab. Donk, gade ansanm avè mwen. Mwen make sure cheve a byen trase. Epi, pandan m ap twist li, mwen pase cheve natirèl pa m anba alonj lan. Epi mwen toujou gen jèl la nan men m. Ok, kontinye gade. Donk se konsa mwen fè tout cheve an. Si nou gen kesyon pou mwen, silvouplè pa ezite ekri anba videyo sa. Make sure you guys subscribe, abòne avèk chanèl lan. Epi klike sou ti klòch lan pou chak semèn lè mwen drop a video pou nou menm pou nou kapab jwenn li. Donk, jan mwen toujou di nou ke mwen fè videyo sa yo, dekwa pou yo ka sèvi nou lakay nou menm, pou yo kapab sèvi yon sè, yon manman, yon pitit, ok, yo kapab sèvi ou menm antan si se yon bagay ke w renmen fè, e ke that's your side hustle, li kapab sèvi w, ke w ka peye yon kliyan, etc. Donk, se yon bagay ke m jis renmen fè e ke kliyan m yo toujou mande, poukisa w pa fè videyo? Donk, mwen fè videyo. Donk, lè m fè videyo e ke nou gade yo, sonje kite yon ti like anba videyo a, epi kite yon ti kòmantè. M ap renmen sa. Alright? Bon, n ap avanse pou nou kapab fini videyo a. Mwen espere ke nou te renmen videyo a. Si ke nou te renmen l, pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi turn on your notification bell. Alright, so let's continue. Pou nou kapab wè look final la. Ok? Ann vanse. Alright guys, basically we are done. Sa nou pral ajoute, nou pral ajoute our itchy spray to make sure ke si ou gen sensitive scalp, ou pa gen okenn bagay ki grate w, paske w konnen se yon alonj li ye. Donk, I have sensitive scalp, so I make sure that I don't have any itchy. Apre sa, mwen ajoute the Naobi Foam Wrap. This is very good. Se yon bagay mwen renmen mete li. Non sèlman li pwoteje weave lan, alonj lan nan tèt ou, li fè ke li pa parèt lèd twò bonè, epi li vrèman bon pou cheve a tou. Mwen pase li nan tout cheve mwen, jan w ap remake. Apre sa, dènye bagay ke mwen pase nan cheve mwen, se the shine spray. W ap wè li talè, it's by Olive. So, se li menm mwen pase dènye, apre sa mwen spray li. Donk, that's the end of the video. Mwen remèsye nou tout ki te gade. Of course, me and my daughter chilling. So, si nou te renmen videyo an, pa bliye like li, share li, pataje l avè zanmi nou, epi subscribe to the channel. Here comes the pictures. See you guys next time on my next video. Thank you. Bye bye.